Nou konnen depi gen solèy nou pa ka lèd. Jodi a nou pote yon ka delika pou ou, yon delikaka. Ayisyen pa konn nan bere non! Men w ap jwenn dèfwa sa rive yo fon ti bere bagay la pou l pa twò fwase. An premye lye w ap jwenn genyen ki itilize yon ti fransè. Yo mete yon ti fransè pou anbeli bagay la, fè l parèt beautiful, menm jan a bab mwen, pou l pa twò fè w mal. Nou pral wè kisa Ayisyen an te di fas a kisa l te vle di vrèman. Wi, m konn Rebecca wi, li gen gwo sen. Men pil tete tifi a tankou dèyè bag wi, si l al nan lanmè l pap nwaye non. Ou son reprezantan tipik de ras la, wi, fyète. Ou gen gwo lèv. Men gwosè djòl misye. Si m ba l yon bouch joli la, djòl la ap penyen chou wi. Lè l fèmen bouch li, bouch li sanble a plen lin. Paske chak moso fèy bèk li sanble a mwatye lalin nan. Waw, ou gen gran zye. A je krapo la. Menm lè w ap dòmi ou fèmen l, li toujou gwo. Bon, lè m renmen avè w menm, ou ta fache sou mwen, ou pral kale je sa sou mwen. Waw. Ou poko sou men w non. M panse bouch ou gen odè. Djòl santi. Wi, ou gen gwo kòpilans. Aparans fòt. Ou sot nan fanmi gwo zo. Men gwosè tenten an wi. Si w pa fè yon dayèt la, lòt semèn nan ou gen dwa pa ka mache. Woy, m bliye mete l nan tèt mwen l tande wi. Tu vois l'humain avant tout. Ou renmen moun. Humaniste. Sou moun ou pa konn wont. Syantifik yo di konsa e dan krèm nan k pi bon dan. Dan zo. Wi yo pi solid. Ou gen dan zo. A dan mayi w yo. Kras soup premye janvye a toujou ladan. Enben ou konnen e timoun. L ap toujou fè dezòd. Fò w eseye konprann li. Ok sè Magarèt. A ti brigan w lan, ti vagabon w lan, m p ap kite l vin la non, vin gate lòt yo ban mwen. Bon, e lè Ayisyen ap pale de pitit ou menm? Oh, Jacob sa e ti dènye a? L ap entèlijan wi. Mesi. Anpil bagay wi nan tèt sa a, Jacob. Gwo sèvo, gran may wi. Mesye, gad gwosè tèt pitit la, mesye, de planèt p ap ka fè tèt sa non. Gade bout bra li, li lou, lan sante. Gade pil sousi li, pil cheve, kouvri tout kò l wi. Li sot nan gwo ras, se gwo ras. On doktèz wi l ap ye Mariz. On doktèz l ap ye. W ap fè paran w fyè. Enben m pa rete non Mariz. Ok, alright. Mezanmi, gad yon timoun lèd. Èske Mariz ki pouse gwosè bagay sa? Kote l soti? Oh!